Chè, sa w konnen ki pase menn? Avan yè mwen manman m ki pran mayimounen kwit lakay la. Ou konn sa k pase? Ou konnen m ale lakay la menn, ou konnen mayimounen pa bagay m renmen. Pa manje mayimounen, pa manje mayimounen. Pandan m fin manje mayimounen a midi edmi, midi 31 yon pye mayi pouse anndan gòj mwen baz. M sezi wè bagay konsa baz. Mwen m avan m fè yon dènye aksyon mwen menm. M rete m sezi, m tranble baz. Wi, sa k pase? Di m. Mwen m sot Pòtoprens, m pral Okap. Lè m rive nan wout, gaz mwen fini. M pa wè sa m dwe fè. M gade anwo, m gade anba, m pa wè ponp gazolin. E peyi a, menm yon ti boutèy gaz pa gen bò wout la pou yo vann. Pa konn sa moun yo kouri la non. Sa w konnen m fè? Se yon brikè ki te nan pòch mwen. M pran brikè a, m debouche l. M pran yon gaz ki anndan brikè a. M pran brikè a, m debouche l epi m pran, m vide gaz la anndan machin nan. E sa k mennen m Okap, li mennen m retounen baz. Manman mwen! Manman! Sa vle di gaz ki anndan brikè a wi, ou vide l nan machin nan wi. Wi. Li mennen w ale Okap, li tounen avè w wi. Li mennen m tounen. Yo, mwen m sezi baz. Monchè baz, pou m ap di sa, ranje kò w ba tande pou pye zaboka sa pa tonbe nan tèt ou. Zaboka? Oh, mwen gen grenn zaboka la menm. Sa yon pye mango l ye wi men. Non monchè sa se zaboka monchè. Kyèt men. Apa misye pa konn fri. Sa yon pye mango l ye men. Paske m fèk Pòtoprens m konn okay egare m sa se yon pye zap men. Gade pou wè men. Zaboka. Sa se yon pye mango. Men tout zaboka ladann men. Epi misye ap di bagay sa men. Sa yon pye mango l ye papa. Non sa se yon zaboka. Gade pou wè. Gade pou wè. Yo, yo, ou son nèg pwoblèm. Talè zaboka ap tonbe nan tèt ou, retire kò men. Ou son nèg pwoblèm. Gade pou wè, gade byen pou wè. Gade wè, zaboka, men gen youn ki prèske sot tonbe anlè. Gade pou wè, gade pou wè. Ou son nèg pwoblèm menn. Sa son pye mango l ye menn. Mwen m pa ka sezi. On pye mango, ann priye Bondye pou moun pase la. M pa ka, wi. Nou pral mande w wi. Non, mon patnè ap vin anba, mon patnè ap vin anba. Ranje kò nou, nou pral mande. Nou pral mande misye. Pou wè si se pa yon zaboka l ap di li ye. On pye mango l ye. Sa son zaboka l ye. On pye mango l ye. Sa k gen la menn? Monchè, yon diskisyon mwen ak misye ap fè la. M di misye sa son pye zaboka l ye, misye di m konsa o non l pa pye zaboka e pye mango. Sa w wè l ye menm? Ki vye diskisyon sa n ap fè la? Ah monchè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pa wè sa yon pye melon l ye mesye? Melon? Bon, sa yon melon l ye. Manman! Ebyen nou pa gen bon sans nou sou nou. Sa yon pye melon l ye mesye? On pye mango l ye. Sa son zaboka l ye. Tounen nan kò m Nou pa gen bon sans nou sou nou. Sa yon pye mango l ye. Sa son zaboka l ye. Zaboka sa ye. Nou youn nan pa gen bon sans nou sou nou. Sa son zaboka l ye. Oh mon ok mon ti dam ap vin la mande. Wi an nou mande wi an nou mande an nou mande an nou mande wi ti cheri. Talè kite m pale kite m pale. Wi pale non pale. E fanm e fanm wi wi. Ap fèmen bouch ou pral fin avè nou. Ti cheri ki pye bagay sa ki pye l ye nou ou pa yon pye melon l ye wi ou non. On pye mango l ye. Zaboka gade byen. Ti cheri sa yon pye melon l ye sa pa gen manti ladan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gade tan 3 egare non. Bagay la pral grav wi. Sa l ye pou ou? Daprè ou menm, nou egare sa l ye pou ou? Nou pa wè grenn kenèp yo nan bagay la? Nou pa wè yon pye kenèp li ye? Se sa la reyalite.